san anyen. San anyen, san pwoblèm. M ap pran pòz mwen, m ap fè pòz ti kriye mwen, men e pa ti bagay. Pwomès li te fè m nan, pwomès la te, jiskaprezan m ka di pwomès la depi 2020. Depi 2020, guys, depi 2020 mwen a baby nou ansanm. Men si se pou Twini, nou pa t ap ansanm. Wi, nou marye, guys, nou marye depi 2020. Pa yon lòt di se nou wè ansanm non. Depi 2025 la nou marye. Nou t ap toujou ansanm. Nou t ap toujou ansanm. Paske sa Bondye vle ini, pèsonn pa ka separe. Epi tou, guys, pou baby m te ka pale nan telefòn avè nou, pou l te ka konn vwa nou, konnen nou te gen yon mòd pach. Nou pa konn sa non. Hey, nou baby, e mwen ki bay ti story sa, paske e mwen ki te ba ou. Papi. Modpas. Nou gon, èske nou bezwen konn modpas ki te gen nan mitan mwen menm? Non, fò nou bay modpas la, paske te gon modpas pou lè l rele nan telefòn nan, lè nan telefòn nan. Lè l rele paske w pa konn vwa nou. Wi, kriye kè. Sa w konnen fè m te bay modpas sa. Guys, premye fwa m viv lanmou sa. Wè, m ap pale, lè m rele mennaj mwen sou telefòn, dèfwa Twini pran l. M pa ka konn, m pa konn Èske yo bezwen konn modpas la? Si nou konn modpas la, mwen a baby ap di modpas la pou nou. M pa konn Twini, m pa konn madan marye. M rele madan marye, m di madan marye konsa, men plan m pral itilize pou m pale ansanm avèk, pou m pale ansanm avè w, depi yo pran telefòn nan m ap konnen. Kounye a madanm mwen di, kisa n ap fè? M di konsa, ban m ba nou sò, ban m ba nou modpas la. Depi telefòn nan sone, kreng! M nèke pran l, m di, je, T'aime. Amour. De moi. Ah, pa m di l. Bizou. Ah, pa m di l. Pa m di l. Kiyès te di m tou? Mwen menm. Kounye a, depi m rele madanm mwen, depi m rele madanm mwen, depi m rele madanm mwen nan telefòn, m tou di, Je. Je. T'aime. Amour. De moi. Bi. Zou. Wè depi m fin di sa, m gentan konnen la, m asire, m ap pale ak madanm. Guys, lè sa, lè m pran telefòn nan, premye fwa m pa t konn modpas la. Kounye a lè l di m pa ka reponn. M di pase m mennaj mwen, pase m mennaj mwen. Non, li gon moman depi m rele madanm mwen, m tande, alo, m ka di kòman w ye, kòman w te pase jounen an. Di m byen, wi, li di m anfòm, wi, li byen, wi. Wè lè sa, M di, oh, nan kisa m pran la? Dèfwa E aprè, li wè lòt pa reponn li ankò. E aprè, m wè, oh, m pa ka konprann. M wè tout moun gen menm vwa. M di, oh, non, lè sa m potko ka diferansye nan vwa non. M te konn diferansye lè m wè yo toulède a, m wè mennaj mwen an. Men depi e nan telefòn, m toujou, premye fwa m fè erè. Dezyèm fwa m di, baby wè men modpas la. Depi w wè telefòn ou sone, depi w pran l, m tou di, je, T'aime, amour, de moi, bi, zou. M di ok, m di baby ban m. M potko konnen, se sa k fè m te pran l, m potko konnen. Men si m te konnen, m t ap pale avè l. Tony pa t konn modpas la non. Kounye a, e Tony t konn modpas la. Jis lè nou vin, jis lè m vin abitye m pran modpas la wi. Wi. Jis lè m vin abitye, lè sa m gentan konn madanm mwen kounye a la. Kounye a li ban m modpas la. Je t'aime, amour, de moi, bisous. Paske, ou wè, lè w renmen ansanm avèk jimèl, gen de ti bagay, gen de ti modpas. E ou pou fòme yo. Fò w gen yo lakay ou. Fò w gen yo lakay ou. Paske, wè, jimèl yo, jimèl yo pa senp non menn. Paske, ou renmen ansanm avèk yon jimèl, fò w gen sa wi. Paske, ou pa ka fè erè. Konn sa m vle di a, wè ti modpas sa, madanm mwen pa janm bliye l. Konn sa m vle di a, madanm mwen pa janm bliye l. Madanm mwen te mèt wè. M pap janm bliye modpas sa nan vi m. Nenpòt kote m ye, depi wè, m wè kounye a m nan travay, m gentan konnen madanm mwen gen telefòn, Junie gen telefòn. Depi m nan travay, m ekri madanm mwen, depi m rele l, m gentan konn vwa. Men lè sa m potko abitye avè w, ou konnen kounye a m plis Sa fè abitye depi avè nou renmen avèk yon moun, guys, toujou kreye des histoires avèk moun nan. Konsa nou dwe toujou kreye istwa avèk moun nan. Si m pa t bay ti modpas sa la kounye a la, jiskaprezan lè m rele la nan vwa m te ka, vwa yo te ka melanje nan men m, nan zòrèy mwen, m pa konnen. Men wè la m tou gen ti istwa m, m tou gen ti modpas mwen. Ou konn sa m vle di w la? M santi m alèz, m tèt frèt. Ou konn sa m vle di la, sa Tony pa t konnen. Men Tony tèlman fòkè tou lè l rete. Bon. Li fòkè vre wi, guys. M di men gade, lè m al nan otèl a madanm mwen. Tony fon pull up sou nou, baby. M pa konprann pou mwen menm. Guys, m pa konn ki story sa. M pa ka a madanm mwen nan otèl. 6 è. Tony rele madanm mwen, èske nou rive? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa demande si nou rive. Wi, nou rive. Anben, jou a deja, pou kòm Paske wè la, jou sa, li prèske mouri. M gentan bloke nèg dous la, m pa rantre okipe chyen. Paske jou sa, li prèske mouri. Paske jou sa, premye fwa l pral dòmi pou kont li. Premye fwa, sèl pral dòmi ak gason. E premye fwa, sèl pral dòmi ak gason. Lè m parèt nan otèl la, m rive, telefòn nan sone, bleng! Li rele. Papi cheri, papi Black e lave nou lave tèt nou cheri. Li rele, bleng! Nou rive, nou di l wi, nou rive. Pa gen pwoblèm. Nou rive wi. Kounya la, Demen si Dye vle granm maten, premye moun ki rele ankò e li. Kounye a la sa m ta di? M ta di ebyen panse l panse m touye li. Oubyen l panse m peze kou l. Ki fè tanzantan l ap rele nan telefòn mwen. M anndan otèl jis nan chanm konbyen pòt mwen frape pa yon moun sèvis k ap bay sèvis e Twini lè m gade m wè l debake. Sa vle di lè sa, ou wè li nan chanm li. Li gentan di, sa vle di lè sa. Li pull up sou kabann nan tousuit. Li gentan pull up sou kabann nan. Sa vle di lè sa, li poko lè pou n ale, nou vin dèyè la wi. Ou vin a de moto, yon moto mwen ansanm avèk madanm mwen, yon moto pou li. Li gentan vin dèyè nou sou moto. Sa vle di, nou pa ka fè twòp tan deyò. Menm machin ki t ap vin dèyè nou tou, li pa kite nou tann machin nan. Pou li vin dèyè m a 6 è nan otèl. M oblije fè ti tan m woule kò m sot nan otèl la a 8 è. Sa fè m fin marye, m pa menm fè 3 jou, m menm fè 2 jou. 2 jou nan otèl non. Tèlman tout kole nan kò m wi. Ebyen nan ebyen petèt dòmi pou kò m. Malgre lè w vin lakay la w pa dòmi avè m men li bon. Pa nou ankò. M gentan abitye avè l guys. M gentan abitye avè l. Se bèl k ap marenn maryaj li wi guys. Bon m konn ret konsa l di m la oh l pa ka dòmi pou m prete l madanm mwen pou l dòmi. Prete l madanm mwen pou l dòmi. Ou wè de istwa? Wi. Ou wè lè w renmen ansanm avèk yon twin, lè yo te kòmanse abitye, ou wè yo pap janm ka, yo pap janm ka tankou youn isi youn lòt bò. Yo toulède a. Bon m ka ret konsa mwen ansanm avèk madanm mwen, nou nan chanm n ap bay ti blag, li pull up. Li pull up byen rapid. Konn sa m di la? Kote l pull up la, li poze l. Kote l pull up la kounya la, li poze l, kounya la nou menm, fòk nou mete l nan blag la tou. Paske l santi l pou kont li, l santi l nwi. Kounya nou mete l nan blag la, nou bay ti dyalòg, ti dyalòg, nou ka kouche la, pòt nou fèmen, ou tande ko, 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 ko nan pòt la. O, sa k genyen, mwen menm, m poko ka dòmi non. E lè kote nou an pou m fè lè. Bon, sa m ka di. Kounya la ou pral di konsa, tankou mwen menm. Si m te yon gason ki yon ti jan bagay, m t ap di, ki bagay sa manzè ap fè m la, se se la m pa ka kouche a madanm mwen, m ap sesi, m ap sela, gade lè li w ap vin frape pòt. Non guys, fò m gon jan pou m pale ansanm avè l. Paske l pa t abitye, ofiyamezi, l ap vin abitye, ofiyamezi, l ap vin abitye, ofiyamezi, l ap vin abitye. Ou konprann sa m vle di la? Kounya la lè m di a, ou mèt chita, ou mèt alèz, ou mèt mete w alèz, ou mèt rilaks ou. Lè w rive, ou pa wè? Ou pa wè? Yo chita l ap gade. Kou madanm mwen kòmanse fè yon ti gade l fè 1 minit, 2 minit madanm mwen ap gade ansanm avè l, madanm mwen nèke leve l vin jwenn mwen, apre w tande, Twin! Jeje, vini moutre w bagay, vini, vini! Madanm mwen te mèt byen vlope avè m wi. Madanm mwen oblije ale. Apre sa mwen menm, mwen oblije m di, sa pa anyen, se lè gen sa, epi m kouche dòmi pran m, epi e lè m leve wè madanm mwen vin ban m de michwa pou l bay Twini de michwa. E m pa ka gen pwoblèm ansanm avè l, paske m te jwenn yo de a e mwen vin foure kò m. Si pou m pa t asepte, fò m pa t la non. M gentan la, fò m asepte. Konn sa m di la? M konnen gen moun la lè konsa k t ap vole anlè, ki t ap joure, ki t ap di m pa nan sa, m pa sesi, m pa sela. Men wè la m santi m alèz. M alèz ansanm avèk yo toulède. Sa vle di depi nan renmen, nou alèz, nou marye, nou alèz kounye a n ap viv nan kay, nou tou rete alèz la konsa. Konn sa m di la? Ni pa gon vye ide k pase nan tèt mwen. Ni sa fè lè m Konn sa m vle di la? Ni tou. E separasyon koup mwen avè w la. Ban m di w. Ou konn, ban m di w. Talè, ban m di w guys. Men, sa w konnen k fè nou, sa w konnen nou, sa w konnen k fè yo toulède nou alèz konsa. Men sa k pase. Ou wè lè w renmen ansanm avèk yon jumèl, bat pou sa pa rive w. Lè yo toulède alèz. Ou konn sa k pral divize nou? Ou wè depi nou mete kòb devan, depi sa gen kòb pa l, sa gen kòb pa l, m gen kòb pa m, Relasyon fini. Pwoblèm. Lè fini, mwen di w, mwen di w kisa k fè m te ka pa alèz konsa. Si m te wè w te bezwen bay Twini, ou te gen yon zanmi, ou bezwen foure Twini anba yon zanmi gason. Wè pi gwo, pi gwo erè w t ap fè nan lavi w, si lè m te renmen avè w, ou t ap chèche yon lòt zanmi w pou w ap bat pou pwochte Twini pou fè lòt zanmi an pale avè w. Wè la, wè la baby, nou pa t ap menm rive nan maryaj. M t ap bliye lanmou an, m t ap bliye lanmou m gen pou ou a, m t ap prefere soufri. Men Twini pa t ap. Ok, sa w konnen k pase? Pandan madanm mwen vin sou rale sa, m ap tounen sou li wi. Pase wè, ban m twal sou li pou m pa bliye. Ou wè madanm mwen la aktyèlman la, ou wè Twini, m fè èlmi pou li. Lè m di w m fè èlmi pou li a, sa vle di nou konn kòman gason ye. Gason toujou ap di konsa, yo, ban m sè w la non menn. M di, kòman pou m ba ou l la? E pou l ye? Kijan m pral fè pou m gen sè mennaj mwen, menm jan m renmen mennaj mwen, menm jan m renmen l tou. M gen sè madanm mwen, m gen sè madanm mwen, menm jan m renmen madanm mwen, konsa m renmen l tou. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di wè menm jan n ap viv la, kòb madanm mwen, kòb Twini, kòb Twini, kòb mwen, kòb mwen. Sa vle di nou ka vini nou gen kòb, sa vle di pa gen moun ki gen kòb pa. On moun jennen l bezwen pou yon bagay li nèke pran kòb sa l fè l. Sa vle di pa gen, woy ou pran kòb pa m nan non. E pa konsa. Lè m di w m fè ènmi pou li a, sa vle di lè moun yo ap chofe m, o ban mwen l, ban mwen l, m di m pa kapab. Kijan m ka fè ba ou l? M di konsa on sèl fason. Sa ka rive ou menm si w wè l nan lari, li mande w nimewo telefòn li, li ba w nimewo telefòn li, w ap pale ansanm avè l, kounye a mwen menm, sa ka rive, ou ka vin zanmi m. Kounye a mwen menm gen kèk ti bagay, m pral di w, m pral di w afè, men kòman bagay yo ye wi, men kijan, men kijan, men kijan, ofiramezi kounye a ou menm pou w ka adapte w. Ou wè lè sa m pral kòmanse ba w plan an, paske lè sa m wè w sou bon chemen. Depi w gentan la. Konprann sa m di w? Depi w gentan la m ap ba w plan. M ap di w konsa men kijan plan ekri, men kijan n kòmanse, men kijan n vle fini. Konprann sa m vle di w la? Men kijan n vle fini. Konprann sa m vle di w la? Si m pa vle, m tou reziye m, m poze m konsa. E sa k fè m fè l pou li. Bon, gen moun ki konn di konsa, a, m pa vle w, m pa sesi. Gen moun ki pa janm pale avè m, poutèt kisa? Poutèt li menm. Paske y ap mande m. Konprann sa m vle di w la? Ou wè, gade, m di w, m konn ret la. M fè tout tan m lakay mwen, m kouche, m ap dòmi. M pa al travay. Zanmi m gen travay. Yo devan m nan la, m wè travay la. Lè m rele m mande travay, zanmi m nan di, a monchè, m p ap ba w manti non. M te ka ba w travay on sèl jan, sèl si w te ka ban m sè w la. Depi w pa ka ban m sè w la, m pa nan ba w travay. Nou tande? Sa rele mawozo. Sa e mawozo li ye, guys. Poutèt li menm sèlman. Salye fanatik YouTube yo non. M fanatik YouTube yo, salye yo non. Kòman nou ye guys? Fanatik Twin Black yo, YouTube yo. Nou konnen mesye marye renmen nou anpil. N ap vini wi guys. Ok? Nou nan ti live la. Ok guys. Men pa bezwen okipe moun. Pa okipe moun. Wè. Pa okipe moun k ap Epi tandiske, epi tandiske sa w konnen k pase. Met on jou travay, m ap manje, m ap bwè. Pa met on jou travay, m ap manje, m ap bwè. Konn sa m di w? Yo, lè w gen de moun sa yo kote w, ou alèz ansanm avè yo. Èske kè w p ap poze? Konn sa m di w la? Kè w ap poze menn, w ap alèz. Mezanmi, sa ka rive gen moun ki p ap konprann. Eseye mete nou nan plas mwen. Paske gen de moun k ap di de sotiz. Eseye mete w nan plas mwen. Pa vre? Ou gen on jimèl. Pa vre? Ki se pitit ou. Èske w ap asepte pou yo renmen ansanm avèk yon sèl nèg? Sa e pou moun ki toujou ap di konsa yo toulède menaj mwen. Ok, tande men, ok, tande men sa ye. Ke la blanm tonbe sou moun sa. Men madanm mwen. Ou wè sa, m renmen l anpil. Bon, nou se pè lè moun di Li gen pitit li nan kay la. Sa e pitit mwen. Ou wè jan w ye la? Ou wè jan w pitit sa ye la? Li dòmi lè l vle. Li leve lè l vle. Li manje sa l vle. Li bwè sa l vle. Ou wè, li pa fè anyen. Sa sèlman, ou konn a ki, ou konn a kisa pitit la an afè a telefòn li sèlman. Madanm mwen leve fè manje pou li. Pa ba l regle anyen. Bon, m gen enpresyon si l te ka di madanm mwen. Paske mwen, nou ap live la epi tou mwen YouTube la avè l sou telefòn nan. M pa konn sa l genyen. M pa konn sa l genyen non. Ou wè jan l la la? Ditou. M pa konn sa l genyen tout moun telechaje mesaj WhatsApp. Paske gen moun ki pa konprann, ki pa, sa vle di ki pa renmen, sa vle di lè tankou yon moun ansanm avèk yon moun, sa vle di moun nan toujou met nan tèt li si e li menm men sa l t ap fè. Si e sa w t ap fè, ou pa t ap, si e sa m t ap fè, si tankou yo te gentan wè sa m t ap pwodui, m pa t ap rive la non. Fon ti desann kòmantè a m fè reponn yon moun. E pa move bagay itil non. Li fè kòmantè anpil. Fon ti bagay wi m resi sa. Tchouko, tchouko. Yo poze w jis ban m kote w ye pou m ka pase nan zòn nan. An pa gen pwoblèm non guys. Anben pa gen pwoblèm baz, anpil respè. Ala vin fè nan zòn nan. Ban m di nou. Zòn nan pa gen travay. Men kòman bagay la ye guys. Men kòman bagay la ye ki fè mwen menm m ka nan plas sa jounen jodi a. Gon balans ki pase. E pa yo menm non. Lè di yo ka al dòmi konsa, yo di konsa, si w wè, madanm mwen ka di konsa, si w wè e lè m t ap koze avè l, li ka di si w wè mennaj mwen renmen m, l ap ret avè m, l ap gen m sèlman. Men si l pa pran m avè m, li prale. Ou wè sa, l pa bezwen di anyen ankò. Ou wè otomatikman yon jimèl, ou toujou gen sa nan tèt ou otomatik. Nenpòt jimèl ki gen mennaj li, ou wè si l ap ret ansanm avè w, ou pa bezwen fè anyen. Nèg ke di sa sèlman. Ou pa ka gen jimèl pou gen yon nèg k ap fè w pase mizè. Ou pa ka jimèl pou gen mari w pou l nan lòt gason. Pou l gen matlo. Jamè. Ou wè, ou pa jimèl nan sans sa. Pase, yo, ban m di w, jimèl yo, jimèl yo gwo enèji. Sa jimèl ka esplike nou, guys. Se pa mwen menm k ap esplike nou. Sa k fè m ap di nou sa? E paske m marye a jimèl. Ou wè yo toulède men madanm mwen wi. Sa vle di sa yon bagay m ap, sa yon bagay, sa yon reyalite m ap esplike nou wi. Guys, se pa mwen k ap esplike nou non. Pou nou pa di konsa e mwen k ap bay manti. Sa e mesye marye ki konn afè l, ki konn afè l k ap esplike nou, guys. Sa vle di e mwen k wè afè m, e mwen k ap esplike nou afè m. Ou konprann sa m vle di la? Wè, depi w wè ou marye ansanm avèk yon jimèl, ou sòti nan lari, w ap pale ansanm avèk yon fi. Lè w vin wè l pa di w sa, ou pa bezwen fonse l pa renmen w vre. Paske, wè, fò ta di, wè lè w chita, fò ta di l gon GPS sou ou. Fò ta di, wè lè w nan lari, fò ta di l gon GPS sou ou. Tout sa w fè, ou frape tèt zòtèy ou, l ap di, E baby, e pa m tande w t ap, poukisa w t ap pale a tèl moun? Dèfwa m konn sezi, guys. Dèfwa m konn di, kèt, nan kisa m pran la menm? M pa ka pou m sòti, men lè m vini, fò ta di madanm mwen met on moun siveye m. Depi m parèt li di m men sa m t ap fè, men sa m p ap fè, men sa m p ap fè. Gen moun ki di a, fanm sa mare w, ou p ap ka ret avè l, ou p ap sesi, ou p ap sela. E pa li k mare m non men. Li pa konn anyen guys. Depi si m ta mare w, sa, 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 ou pa. M t ap santi m alèz. Paske kounye a m gentan abitye, paske m santi m vin tèlman alèz. Anfen, bon, si w ta mare m, m t ap di w mèt al ban m yon kout kòd ankò. Ah, bon, mwen menm si w t ap fè l, m t ap ede w fè l. Paske m santi m alèz, menn. Bebe, m ap mare w, wi. M ap mare w, papi. Bon, menm mwen, m t ap mare tèt mwen, m t ap ede w mare tèt mwen. Premye gason mwen di w fè maji a pou mwen. Paske, ban m di w yon bagay. Ou wè la, tout moun ka nan plas nou. M pa konn fè maji non, Dadi. Tout moun ka nan plas nou. Yeah, m renmen sa. Paske tout moun ka nan plas nou. Sa sèlman jimèl yo, m renmen nou anpil. Ou wè tout jimèl nèt. Poukisa w wont la? M renmen nou anpil, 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 anpil. Paske madanm mwen se jimèl, m gentan konnen otomatikman tout jimèl, menm ke yo p ap viv, menm ke yo p ap viv menm kote, yo tout gon koneksyon. Ou wè la, ou wè fanmi pa m nan, fanmi pa m nan aktyèlman la, m santi m alèz nan fanmi pa m nan. Ou wè madanm mwen se jimèl, ou wè si m parèt yon kote gon lòt jimèl, li pa ka pa fouti pa renmen fason m konpòte m. Paske nan mond li ye a, m gentan nan mond lan tou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m gentan nan mond li ye a, m etidye mond lan, m gentan konn tout sa k gen nan mond lan, m gentan konn kijan pou m konpòte m, m gentan konn kijan pou m pa konpòte m. Menm kou yon jimèl ap viv nan nenpòt kote. Menm kou yon jimèl ap viv nenpòt kote, yo toujou gon enèji ki safe. Pirman reyalite. Depi m parèt yon kote, m wè yo, yo gentan rekonèt mwen paske yo nan mond mwen an. Sa ka rive, m pa nan mond yo a pandan y ap gade m konsa, men otomatikman yo kouche yo fèmen zye yo, yo wè m nan mond yo a. Ou pa sou moun ou pa pwal voye nan kòlèt ou. Gade yon ti mond Ou genlè konn kòman bagay yo. Jimèl yo toujou gon stil. Ou mèt wè yo lè w gade yo fè tankou yo pa janm wè. Je yo sou ou wi. Fè tankou yon kote lwen y ap gade. Pandan w vole sou yo ou wè yo depase. Sa vle di sa yon stil e tout jimèl nèt ki gen stil sa nan yo menm. Wè sa m di w la? Lè Twini marye n ap ret nan menm kay ankò. Ey, ban m di nou. Twini ap mari nou, a mari pa m cheri. Ok, ban m di nou. Wè, ban m di nou. Wè, ban m di nou. Wè tout jimèl yo, men sa yo toujou met nan tèt nou. Wè mwen menm, madanm mwen, tande m byen wi guys, tande m byen sa m ap di a. Wè jan madanm mwen renmen m konsa, menm jan l renmen twin li tou. Wè mwen, wè si m fè l yon bagay, plas mwen pa la. Li p ap pèdi sèl la pou mwen non. Sa n konnen k pase, paske e mwen k vini, m vin jwenn yo. Ou konn sa m di la? Si e mwen k pa bon, e mwen k prale. Men otomatikman m bon, m fige. E w fè tout tan la. M ap fè tout tan m la nèt. Bwat bon maji rèd, baby. Mare m cheri. Demen maten m ap vin achte bagay pou fè maji a. M ap, men mwen, m ap ede w. Konn sa pou di? M ap ba w, m ap fè maji, tande? M ap fè maji demen. Ok, baby? Ok, mon amour? Mèsi guys, mèsi pou ti chapo a met nan tèt mwen an. Paske gon pakèt moun ki toujou ap pale, m pa renmen lè nou ap pale mal, lè n ap fè vye kòmantè, lè n ap fè sa, eseye mete nou nan plas moun nan, ki nan plas kote li a, nou menm kijan nou t ap reyaji. Ou wè lè w ap reyaji, eseye di konsa, èske si medam yo te pitit mwen, oubyen sesi oubyen sela, paske sa w konnen k pase, sa w konnen k pase, ban m di nou. Gen yon kapasite poul la ki di 3 timoun. Men li pa gen kapasite poul. Se vrèman ki di 3 timoun. Gen moun sanwont. Yes, 3 timoun. Ou pa gen 3 timoun, 3 timoun k ap viv. Bon, wè sa w konnen k pase. Bon, wè sa w konnen k pase. Wè yo te 2, m foure kò m fè nou 3. Ou konn sa w konnen k pase? Wè moun ki pral, wè mennaj Twini an, wè kounye a li menm, l ap vin jwenn nou, l ap fè 4. Si l pa ka vin jwenn nou, l fè nou 4, I'm sorry for you boo. Konprann sa m vle di w la? Sa vle di kounya la, l ap vin jwenn nou, l ap fè nou 4. Sa vle di la, youn ap la, youn ap la. Mennaj mwen ap vini. Ah, frekan! Konprann sa m vle di w la? Paske wè kounya la, wè kounya la, m pa t la m antre. Bon, mennaj mwen gentan la. M pa t la m antre, yo prete m on ti plas. Sa vle di wè ti plas sa yo prete m li an, m tèlman byen jere l, m ka pase lòd ladan. Mennaj mwen gentan la, mennaj mwen gentan la. Ay, mennaj mwen gentan la, guys. Mennaj mwen gentan la. Mennaj mwen gentan la. Yo mande w kote l. E pa, li pa la aktyèlman. Sa vle di li pa ansanm avè nou la. Men la, ou konn sa m vle di w la, paske ou konn kòman bagay la ye. Nou pral ale. Bon, konbyen tan nou fè nan live sa? Ban mwen. Nou poko gen inè de tan non. Nou poko gen inè de tan non. Atann, li poko fin telechaje. Oh, nou poko gen inè de tan non. Nou poko gen inè de tan non. Nou poko gen inè de tan non. Ok guys, sa vle di wè lè n ap fè live, nou pa vle, sa vle di nou fè live pou moun. Non, nou pa lontan non, De pye. Konn sa m vle di la? Nou pa fè live pou 4 pye. Paske ka gen manman timoun nan ki lage telefòn li nan men l, li wè jimèl, konn sa m vle di la? Li ka fè, sa vle di manman ti, wè, yon ti, sa vle di gen de, gen moun ki gen de tifi, gen moun ki gen de ti gason ki fèt ansanm, yo di a, mwen manman, manman, mwen jimèl yo la. Li pran telefòn nan, l ap gade. Kounya. Ou pran kèk granmoun nan pou ale? Ou pran granmoun nan pou ale. Ou pran avèk moun, pou m tande moun k ap pale. Ki moun ou anvi pran la? Ok, yon moun di m pran. Gen dwa moun k ap pran. Fiyanse gentan vini wi guys. Nou pa menm kote paske fiyanse poko marye. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Wè kounya la, Manou la, moun ki mande m pou li a. On moun voye demand, moun ki di pran m nan, gade. Ou mèt met tout moun yo sou rekòd wi, pa gen pwoblèm. W ap mete yo. Eh. Mwen wi. Mete tout sou ekran, mete sou ekran. Men tout, ou serye la mesye marye? Konbyen, konbyen ki nan. Yo fou deja. Pale. M pran w. M pran w. Ok, m pa gade sou meyè espektatè. On moun, talè, kite yo di moun ti fè ki pa mete. Ann pale. Ann kòmanse pale moun ki anba yo. Ok, m pral pran Daïsha. Bonswa, kòman w ye madam? Daïsha kote w? Daïda. Mwen anfòm gras a Dye. Bon m al pran Twini. Mwen pran Twini. Pran Twini, pran Twini. Sa sèm, m pa ka pran sèm. Ah, mwen menm. E pa konpetisyon. Ah, e sa m di m pran, m pa ka pa wè sou ekran. Oh, e pa mwen ki pale mwen. Mwen pa non sista. M anfòm wi chouchou. Mwen kiyès ou ye? M pa kiyès ye non. Li rele Twini. Kiyès? Mwen bout Jimmy. Èske m tande wi? M pa tande non. Manman bout Jini? Manman bout Jini. Ou wè kiyès la ye? M pa. Mande moun pou èske moun Marigo? An moun Marigo. Jini, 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 Jini. E pa fòt mwen non guys. Non ou pa bezwen desi de mwen paske ou konnen e pa fòt mwen non paske ou konnen kounya e moun a madanm m ye. Sa vle di gen kèk bagay kounya la m pa tèlman m on ti jan bliye paske ou konnen lè w pa t gen madanm ou t ap dòmi pou kont ou. Sa vle di gen de bagay ou te plis kapte. Kounya ou konnen, ou konnen lè w gen madanm kounya la, lè w kouche, sa vle di gen de bagay, gen de bagay ki yon ti jan ekate w. Yon ti jan flou. E m bliye videyo YouTube la. E sa k fè m pa tèlman wè kiyès. Apre sa kòman w ye menm? Oh Carine! Ey timoun, di moun YouTube yo pa bay. M fin fè videyo YouTube. Bagay. Sa k ap fèt la ka? Ban m di w, ou wè si w te mete, ou wè si w te mete, si w te mete Carine nan, si w te mete Carine nan m t ap plis wè kiyès. Ah, sa k ap fèt menm?